La, jounen jodi a tou, men l gon lòt bagay m vle di w. Se zanmi w Anèl Brifil k ap pote mesaj sa pou ou ki nan sèvo li, men depi an 2003, m ap lite pou m wè èske m kapab jwenn priyorite sa yo pou m ta kapab pale. Men nou te manke yon pakèt bagay, nou pa t gen matirite ase, nou pa t kapab achte yon bon telefòn. Ou konnen, lavi nou pa t fasil. Men mentenan pandan m jwenn posibilite yo, m tou ap pwofite degaje tout sa k te nan lespri m. Bagay ki nan lespri m la a jounen jodi a, se yon videyo kote m pral eksplike nou lavi Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominiken. M fè 10 an viv an Repiblik Dominiken. Apre 10 an, m antre o Brezil. Men, se youn nan bagay jounen jodi a ki pral fè nou konprann èske peyi nou an pa ta dwe chanje. An nou gade videyo sa avèk mwen. Si n ap gade, pou nou wè egzakteman kisa ke m pral di nou an. Aktyèlman, m kanpe nan yon pozisyon, se nan yon piblik, kote machin ap pase moute desann, kote m ta renmen eksplike w egzakteman kisa nou ta dwe ye an Ayiti. Gouvèneman nou an, li fè yon pakèt erè. Premyèman, erè sa a gouvèneman nou fè a, nou p ap janm kapab repare yo e n ap pran anpil tan pou nou repare. Premyèman, a la posiblite, nou manke yon pakèt bagay. Men tout peyi ap ranmase moun yo pou yo retounen nan peyi yo, men nou menm an Ayiti pa bliye nou gon bann moun k ap pase mizè, gouvèneman nou an pa di anyen. Èske gouvèneman nou an pa gen nen nan figi l? Èske gouvèneman nou an pa ka jwenn yon bon bis? Nou pa gen avyon, se la a depa. Men pou yon bis, ak pakte bis sa a, ijèn, eksetera, alkòl, tout kalite pwodui ou konnen w ap gen nesesite pou fè ijèn, al chèche moun sa yo, fè yon konpatriyòt ant moun sa yo pou vin chache yo antre an Repiblik Dayiti. M panse se youn nan bagay nou manke, ni medya ayisyen yo tou, yo pa janm pale de sa. Ebyen, aktyèlman pou sa m ap viv la a k ap pase nan peyi Repiblik Dominiken, aktyèlman ak nasyon, nasyonalite nou ayisyen yo, m panse se youn nan bagay ki ta dwe fòmalize. Se youn nan bagay ke nou manke sitou nou menm ayisyen, nou pa gen kolaborasyon. Videyo sa p ap twò long. L ap 2 minit a kèlke segond. M panse ke sa sèlman kapab pèmèt tout moun pataje l, li ka rive nan zòrèy nou. Pou nou kite sanwont nou menm gouvèneman ayisyen an. Se te zanmi w Anèl Brifil depi Brezil, Libète pou Ayiti. M vle peyi m chanje. Tankou tout lòt peyi yo dan lemond. Genlè nou bliye si se nou menm ki te pran lendepandans, se pa t moun ki te ba nou l. M panse nou kapab konprann. Mete karaktè nou nan karaktè nou, mete sante nou nan manm nou, mete tèt nou nan kò nou, kò nou dwe rejete, nou menm ki plis vwayaje nan mond lan, m panse gen yon pakèt bagay nou ta dwe konnen. Bòn joune.